M kapab di sa se yon egzanp pou tout jenn fanm k ap pran mari moun epi k ap bat yo sou ankò ki konn se wa dè wa, senyè dè senyè yo ye. Sa se yon egzanp pou yo tout. Rete kwè sa, ok? Wè, bon. E m ap di w mèsi, mèsi e mèsi ankò. M satisfè a travay la. Men, djab la ta konn lontan, li te ban w komisyon ba ou, li ta konn lontan. Li ta konn mwen lontan. Non, bon, m t ap prepare, ou konnen, m t ap mobilize paske m te vle vin, m te vle parèt pou m fè kè l kontan tou. M pa te vin devan yon ti monnen, w ap di m vin ak sa, m dwe sa, m pa nan bagay konsa. Bon, m bon travay ki nòb, m ba w lajan ki nòb tou, nòmal, se konsa li ye, ou konprann? Ya. Ok, so, m te byen kontan wè w, jenn gason. Ya, m kontan tou. Monchè, m pa benyen pèdi w kounye a, papa. Depi m gen moun mwen bezwen, papa, pòt la ouvè, m ap vire moun sou ou. Paske w bay bon sèvis. Ok. Ebyen, monchè, m kontan anpil. Pa gen pwoblèm, non. Ok. Ebyen, mwen menm la, talè konsa. M pral la, m pral jete w. A men ok, papa m ale wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil. Salye jèn fanm nan mwen. Ok, m ap fè sa, m ap fè sa. Ok. W ap kriye. Sa k pase Deriz? M pa konnen non. Ou pa konnen? M pa di w m pa konnen deja. Ey, ey, ranje kò w. Di dènye priyè, tande. Di dènye priyè m? Wi, ranje tèt ou byen m ka lage l byen. W ap di dènye priyè w? Perwani or Jameson. James. Yo, Jay, sa k ap fèt la? E pa nou, man, sa k cho? Pa nou, n poze. Kòman tout bagay, man? Monchè, m deyò lakay ou an la, apa. Ou mèt antre, man. Apèn m antre la, m ap fè yon devwa, man. M pa t lòk pòt la. Oh, anben, ok, baz, m ap vini. Se pa misye rele. Li vin la, ou mèt konnen l gon bagay serye l pral di. Fò nou kòmanse met kontwòl sou li la pi plis. D'une façon, si Steve ap veye li, nou ka gen kontwòl sou bagay paske jan m wè Steve kanpe la, Steve vle fè lavi vre. M pral kòmanse vire bò lakay li pi souvan, menm si ke m pa vle pou m di sa, but m ap make sure ke m ap met kontwòl sou li. Paske jan Steve kanpe la, jan misye kanpe la, Misye kanpe sou fè krim. E jan m di ankò, m pap pèdi Leila pou Steve. Leila e san m li ye, e sè m li ye, pitit papa m li ye. No, Steve se gon moun k ap mouri konnen se ou k ap pase. E ou bat kò w anpil wi. Ou bat kò w anpil. Pandan 2 fwa m ba w chans. Men twazyèm fwa a, ou pap gen chans non. Paske si m ap ba w yon twazyèm chans, katriyèm fwa m ka pase mwen menm. Sa gen la. Se pa nou menn. Alon lamen sere misye banm jodi an menn. Anben e fanm mwen ou te vle m baw yon lamen tankou fanm baz. Non paske tou dènyeman lè w te vin lakay lan frè m. Ou te banm yon lamen kanyank kanyank. Ah ou konnen nèg te gen pwoblèm baz. Okontrè James menn m te byen bezwen w frè m. Sak pase menm? M panse w te patnè m wi. Kisa w vle di menm? Sa fè 3 fwa m di w sa èske pa vre? Baz, banm di w. M se patnè w, si gon bagay pou di m, just di m. Ok, anvan m kòmanse banm lage sa nan men w frè m. Bon se lajan misye pral ban mwen wi menn. Ah mèsi baz, mèsi. Pou ta banm lajan men e ou t gen djòb. Yeah, pale avè m. Monchè James, ou pa fè m okenn sekrè. Sekrè? Panse byen pou wè èske si w pa fè m yon sekrè. Baz, ki sekrè m genyen pou m ta fè w baz? Ok. Pou m tonbe egzakteman nan sa m vle rive an, poukisa w pa janm di m ke se Ketty ki touye Deyou? Ketty touye Deyou? Epa w sezi. Yo, kote w jwenn bagay sa w ap di la menm? James, ou konn bagay lan trè byen w ap mande kote m jwenn li. Baz, kiyès ki pou ta di m sa? Leila pral fè w sekrè? Leila? Leila pa janm pale de bagay Deyou ansanm avèk non NG. Monchè, Jen, monchè, patnè m ou ye, monchè, si w konn bagay lan, ou konnen l, ou pa t vle di m li, di ou pa t vle di m li. Men ou pa pran pòz ke ou pa t konnen, frè m. Ok, baz. M pa t konn anyen de sijè sa, si w konn yon bagay, just di m epi konsa m ap konn de kisa w ap pale an. Hello? Anfòm e ou menm? Kòman tout bagay ye? Konnen nou la, nou poze. Bon, pa pran mwen non, m poze m, m poze m nan kay la. Anndan menm jan an la, m ap pran ti kleren ou konnen. M pa renmen sa non, e sèl bagay m pa renmen. Ou wè wap bwè la, ou gen pwoblèm? Ou gen fanm ansent? Non, m pa gen fanm ansent. Ou konnen, m lakay mwen m ap bwè. M pa bwè nan lari. Ah, menm jan dòt vin nan bwè a wi frè m. M pa bwè chak jou non. An pasan, m te vle di w mèsi wi pou avan yè. Non, pa gen pwoblèm. Paske si se pa t ou menm m pa konn kijan sa te ka pase. Non, ou pa bezwen okipe w de misye. Misye, pou m byen di w tou, misye se kouzen w li ye. Ou konprann? Misye se kouzen w li ye. So, misye pa konnen w tou. But, malgre m pale avè l deja de ou, but li di m konsa li pa kè paske pou de ou, li ka fè nenpòt bagay. So, sa vle di, li montre m ke vrèman li anfas mwen. Monchè, ou konnen depi depa de yo, m pa janm tande de yo. Sa k pase? Tou dènyèman m al kay Ketty, m te oblije mande l kòman li fè chape. Paske pou jan m t wè figi Ketty a, se tankou yon moun yon traktè te pase sou li. Kounye a, pandan m ap pale ansanm avè l, mwen di l ke m gen plizyè mwa m pa pale avèk Deyou, men m wè l te kòmanse estomake paske Deyou vin nan bouch mwen. Kounye a, m di non, l pa bezwen fache, se paske depi lè mwen avè l kite an, li te toujou ap anmède telefòn mwen, l pa anmède m. Kounye a, m tou rive sou sijè kòman l fè echape lanmen Deyou, paske m konnen manmzèl se yon moun ki tchak anpil. Kounye a, li di m, mwen l ap manman, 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 m di cheri, eksplike m bagay lan jan l ye a. Paske mwen avè w nou pa ka fache de sa ki rive. Kounye a l ap eksplike m, li di m ke Deyou te mare l nan yon chanm, bat li, e w te ka wè figi Ketty jan l te ye nòmalman. Monchè, li di m li pran anpil baton. Apre sa, li di m ke se Leïla ki te konn kote l ale. Leïla vin track telefòn li. Pandan Leïla track li, li vin jwenn ke se la li ye. Pandan Leïla fin sove l, li prale, Deyou vin bare yo. E la pandan Deyou vin bare yo kounya, kounya la, goumen mete pye ant Leïla avèk Deyou. Kounya Deyou rale zam. Pandan Deyou rale zam, tande Leïla fè yon sèl kout pye, zam tonbe. Kounya la li di pandan zam nan tonbe an, li menm Ketty te gentan atè paske li pa gen ase fòs pou tan tèlman l pran baton nan men Deyou. Kounya li di m pandan li atè an, li jwenn Deyou k ap toufe Leïla. Men lè l wè Leïla prèske trepase, sa l fè li menm li fè efò atè an li pran zam nan. E tou pandan l pran zam nan etou li shut down konvèsasyon ansanm avè m. But, pou m byen di w, sa fè dezyèm chans m bay misye. But twazyèm fwa, m pa kache de di w, m pa konnen kijan m pral pran sa apre sa, but misye ap mouri wi. Pa pran nan tiye moun frè m, ou konnen ou pa met vi sou tè a. M pa met vi sou tè a, men sa w panse avan e si m pa t parèt, si Bondye pa t voye m sou wout ou, sa w panse te ka pase? Ok, m konprann sa, men Bondye pa kite sa rive, so ou pa bay moun lavi frè m, ou pa ka retire lavi, kite Bondye aji pou nou ok. Ban m di w, menm jan li di konsa pou Deyou l ap fè l ap fè nenpòt bagay lan, mwen menm tou pou fanmi pa m tou, so nenpòt jan li m ap jere misye. Depi se fanmi m atake. Men nou pa la pou n fè mal frè m. Pa gade, pa aji menm jan avèk li. Dayè Bondye ba w plis konpreyansyon ke li, pa aji menm jan avèk li please. Leila m tande w wi but. M di cheri pa fè m okenn sekrè paske sa gentan pase deja. Banm bagay lan jan l ye an. Kounya li di m konsa ke pandan zam nan rale l rale li bo li tiye Deyou frè m. Ah gen tout bagay sa la m pa konn anyen kap pase. Monchè sa m ap imajine nan moman la. Èske pa gen envestigasyon k ap fèt sou bagay sa? Men, ban m di w yon bagay, envestigasyon ou pa, m panse ke nan nivo Ketty te rive an, fòk li ta defann tèt li kanmenm. Paske pa gen yon moun k ap nan yon pozisyon kote ke yo mare w, y ap bat ou, epi pou gen posiblite pou fè yon kou, tankou jan moun yo konn di an, yon kou kapon, pou w pa fè l. Men baz. Menm si ta envestigasyon, mete gason sou ou epi pou n jere sitiyasyon an men. Men ban m di w yon bagay. Pa di m ke ou bay Ketty pwoblèm pou sa non. James, Ketty se mennaj mwen menm. Pou sa m pral ba l pwoblèm? Paske, èske w janm konn wè solèy mande pèmisyon pou li briye? E sa m ta di tou. Paske, ban m di w yon bagay, pa gen yon moun ki ta nan yon pozisyon konsa pou l jwenn defann tèt li pou l pa fè l, baz. Ebyen, sa se yon mwayen de defans, se rezon sa ki fè m pa ka gen pwoblèm avèk Ketty, frè m. E m panse tou, kounye a la, se moman pou bay relasyon w menm avèk Ketty, ou konprann, yon lòt faz menm. Pandan w rive de sa, ou wè tout pwoblèm nou ka gen aswè a, se li menm k ap ba nou fòs pou n pa dekouraje demen. Ah monchè. Ou janm wè yo rele yon nèg ki ap batay, I mean, ou janm wè yo rele yon nèg ki just leve maten chita lakay li bay ewo, ou pa toujou wè se nèg ki al nan konba, ki goumen, pafwa yo menm konn mouri, se lè sa yo rele yo ewo. Wi, e lè sa yo vin gen fyète tou. Egzakteman, ebyen, nan ka sa a, nou menm, nou prèske nan chimen pou nou vin yon ewo menn. M konprann ou frè m, men m pa vle w fè anyen ki pou mete w nan pwoblèm pi devan, paske sa ap fè m mal. An di m apèn m rekonèt ou, paske m vle pase plis moman ansanm avèk ou frè m. Ou pa panse nou bezwen konn lòt plis pou n pase tan ansanm, pou n ratrape tout tan nou pèdi yo? So, si w al mete tèt ou nan yon pwoblèm konsa, ou panse ke n ap gen tan, n ap gen posiblite pou n pase tan ansanm, pou n viv ansanm? Ban m di w, m tande sa w di a wi. Sa m pral fè, m pral eseye wè si m ka wè misye. So, pou m wè si m ka retouche bagay yo nòmal, pou misye kite w repo. But si misye pèsiste, m sorry, kòm m gentan vrèman abitye avè l, so m pral nan prizon pou misye. Pito w fè sa vre frè m, pito w chèche pale avè l, paske dyab la gen anpil bagay li ka fè. Ou pa pral fè okenn aksyon pou regrèt pi devan frè m. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil ankò wi. Alright, pa gen pwoblèm, ok. Zanmi w lan byen? Dakò, li byen wi. Enben dakò. Alright, wa salye l pou mwen. Enben ok, m ap fè sa. Alright. Bye. Nou 3 te ansanm men bèl rezon like menm si misye fè nou nan anpil bagay ki pa bon pou nou ta just kite misye konsa pou nou pa eseye wè kijan nou ka konvenk misye si gen posiblite an se son fason wè si misye te ka reyisi nan vil tou men. Monchè lòm chanje a tou moman. Ou pa janm konnen. Misye pat gen move fwa tou. Menm si wè lap atake nou konsa, menm si w ta wè Tchouko tire dèyè nou, petèt li gen dwa ap fè nou pè, men misye pa tap janm dèyè pou tire nou nòmalman menm pou nou youn la, pou nou youn mouri menm. Paske l pat gen movèz fwa e se te bon zanmi nou te ye, se tankou 3 frè nou te ye. M swete yon jou menn pou baz lan retounen menm jan l te ye ankò menn. Bon. Paske nou ka, ou ka santi ke nou manke yon bagay. Paske lè misye te nan baz lan, toujou ap fè nou souri, toujou ap ba, menm si nèg lan te yon ti jan vakabon, li te yon ti jan avanse ke nou nan domèn sa, m panse ke misye ap chanje yon jou menn. Bon, m pa di n ap tounen jan n te ye a non, men baz, m ta renmen at least Bondye pale nan kè misye. Espesyalman kounye la m se bòfrè misye. So. Ba yo bèl lanmò kounya frè. Ah, men baz nou pral ale, m pral ale men so. M te kontan pase wè w men. Gade m ba w bagay lan w pa manje l frè m. M ap manje l monchè, lè m rive lakay avan m dòmi m ap manje l. Degaj ou men, salye mennaj ou mwen. M ap fè sa wi men. Anpil respè wi men. M kontan wè w men e m kontan devi ou ban m aswè yo men. Pa gen danje baz. N ap pale men epi. M ap fè w konn sa k pase nan fiyansaj lan baz. Epi ok frè m. M kontan pou ou wi men. Pa gen danje. M ap fin fini devwa a, fèmen pòt nan mwen silvouplè men. Alright, pa gen danje. Dakò men, pase bòn nwit. Ok. Alright. Gad yon koze mesye. Li la k fè bagay sa epi l pa di m. Talè ban m rele. Tout sa m fè m pa ka fini l non. Ban m eseye rele Kitty. Paske m konnen sèl li k ka dekole m nan devwa sa la. Hello. Hey baby. Hey chéri, kòman w ye? Mwen trè byen manmi e ou menm? M anfòm gras a Dye. Sa w ap fè la? M pa fè anyen non, m just la m ap gade yon movie. Ou ta rele m vin chita bò kote w manman. Sa w konnen cheri? Yon devwa statistik m ap fè la men m bloke ladan cheri. M pa konnen kòman w ka ede m. Sa w pa gen nòt yo? Poukisa w pa gade? Ah m gade, pa dat m ap eseye fè bagay lan, lè m prèske fini e lè sa m bloke yo cheri. Alo bby. Hey cheri kòman w ye? M byen gras a Dye ou menm papi? Bon, jounen an te kòmanse byen men malerezman li mal fini. Sak pase boo? Cheri banm di w, m rele w la, m gen yon bagay ki enpòtan m ta renmen pale ansanm avèk ou. Ebyen cheri, pale se nou 2 ak nan telefòn nan. Men sa m ta renmen pale ansanm avèk ou an, m ta renmen kontre ansanm avèk ou pou m pale. So, èske w ap disponib demen? Demen si Dye ve? Wi. M te gen lòt plan nan ajennda m wi papi, m pa t planifye pou n te rankontre demen si Dye ve. Sa vle di ou pa ka fè sakrifis lan pou mwen? M pa di sa, men èske se yon bagay ki vrèman ijan ki pa ka tann? Yes, li vrèman enpòtan. Ok, men si li vrèman enpòtan papi, di m li nan telefòn nan, nou a 2 la, telefòn pa m nan se pou mwen, telefòn ou an se pou ou, se nou 2 a, di m li cheri. Ban m di w yon bagay cheri, m pa vle pale sa nan telefòn, lè nou rankontre, n ap pale sou sa, ok? Sa ye papi? Ok. De kisa? Mwen jis vle pale avè w konsènan de sa k te pase between ou menm de you and Katie, ok? De you? What? Bye cheri, n a pale. Oh my gosh. Ah, a vle di, pou Leila gen kè pou l fè gwòsè aksyon sa, epi l pa menm di m sa? Kòm mwen gentan fin ta, just voye foto devwa pou mwen epi map gade sa m ka fè pou ou. Ebyen ok cheri, map vin voyel pou ou wap fin fèl epi tou demen fò nou rankontre poun fin fè rès lan pou eksplikem ki mwayen ou pase ki fè w jwenn rezilta a. M pap fèl pou ou, map esplike w li, wap pran sa pou abitid. Cheri, demen se m sipoze remèt devwa a cheri. Wap fin fèl mwen epi tou demen si Dye vle lèm fin remèt devwa a map pase kote w epi tou wap eksplikem kòman w te fè li cheri. Se pa yon abitid li ye. Ebyen ok map fè sa next time piga w pran sa pou abitid pou ap dim kijan pou fè devwa. Ebyen ok cheri, mèsi anpil wi. Ebyen ok dakò. Dakò m pral fè sa pou ou, pase bòn nwi manmi. Ok ou menm tou good night. I love you manman. I love you. Mwah. Banm voye foto sa pou li non. Map kòmanse pa sa anvan. Hey, yo. So you just gonna walk away like that? So what you mean, man? M ap pase, w ap pase, ou frape m. Oh, Ayisyen w ye? Yeah, Ayisyen m ye, man. Ayisyen w ye, men lè w grandi nan peyi w pa konnen lè w frape yon moun pou di eskize, men. Yo, ant nou de a, nou pa konn kiyès ki frape lòt. M ap parèt la, ou menm w ap parèt tou, nou frape. Ou gade m, m gade w, m pa gen anyen m di w menm. Nan zòn nan yo te ye sa? Yeah, se konsa mwen te ye. Ah, fòk fèt atansyon, men. Pa gen afè tankou w ap moute sou moun, men. Bon, m ka konprann sa w di a paske nou pa ka konn kiyès ki an tò, men. Omwen, men, ou konprann sa m vle di w? Men si w te fè jès la, menm si m pa fè l mwen menm, ou te ka fè l. An menm tan, m te ka pa fè l. Ou konprann sa m vle di w la, wi? Non, bon, m di w bagay. Ou gade m, m gade w, right? M ap wè reyaksyon w. So, si w pa fè anyen, ou gen dwa ale, m ka ale tou. Ok. Pa gen pwoblèm. So, pa gen danje menm. Ey yo, ou di nan zòn nan rete, pa vre? Yeah. Monchè, montre w bagay. Èske w konn ti dam sa menm? Non. Ki manzè rele? Manzè rele Deyu menn. Gad on kò m wè. Yo, ou pa gen lòt foto ba sa m ka gade ankò? Oh, si se pou foto m chaje kouzin mwen papa. Kouzin ou baz? Yeah man, yeah man, ba yon ti zoom pou ou. Chè, baz, m gen nenpòt 4 an bò isit la menn, pa janm banm konsa non papa. Nenpòt 4 an menn. Men èske ou si ke menn, ou rele manzè ou pa jwenn li? Chè m rele menn, manzè ret nan zòn nan sa k rive m bliye nimewo kay la menn. Se sak fè w map mache ape la map pede mande moun nan. Ou pa premye moun map mande sa menn. Monchè pa sa m ka di w menn, ou mèt kontinye wout la menn. Mande toujou, ou pa konprann? Ok menn. M pa konnen menn. Ah bon, mèsi menn. Ah bale. Kèt. Mesye, an nou kaka. Si m pa chache yon fason pou m met Tchouko atè menm, e mwen k ap wè menm. Fè de fwa misye rale zam sou mwen. Ak ki bon sou mwen. Manman mesye, fò m lage misye atè, fò m fè yon fason kanmenm pou m foure misye atè. M pa konn kijan m pral fè sa pou m foure misye atè kanmenm. Se yon pwoblèm. E maten m nan lari m ap chache Deyou, Deyou menn. Chak moun m poze kesyon pou Deyou pa ka jwenn li menn. Bon patnè sa la m pral mande misye, misye pa fouti pa ayisyen menn. Pasyans mwen about menn, m pa kapab ankò vre non mesye. What's going on, bros? Oh, nèg lakay mwen ayisyen, sa fè dezyèm nèg ayisyen m kwaze menn. Monchè, san m pa vle deranje w non menn. Maten m gen yon kouzin mwen m ap pede chache menn, m pa janm ka wè l menn. M pa konn si w ret nan zòn nan. Bon, asireman w ret nan zòn nan la w apiye nan baryè a menn. Ya, m ret nan zòn nan wi. Monchè, eskize m wi papa. Ti dam sa m ap chache menn. Manmzèl rele Deyou menn. Ou konnen l baz? Kote, kote, Si se. Kote w konn ti dam sa menm? Kouzin mwen wi papa. Kaka. Kouzin ou? Depi maten m ap chache li menn. Kèk jou m ap chache Deyou menn. Men li pa t janm pale m di l gen yon kouzin. Oh. Deyou kite lakay mwen monchè. Ah gen de bagay pou n ta pale menn. Se lè Deyou, lè m fin jwenn Deyou menn m ta ka pale bagay sa ansanm avè w kòm gason an gason menn. Se di lè l fin jwenn Deyou. Ou p ap jwenn Deyou non menn. Ou p ap janm jwenn Deyou non. Amwens ke w ta al kote l ye a. Deyou kite Miami menn. Kòman? Li kite Miami? Hein? Li fè zèl menn. Kòman? Ayisyen ou konn depi moun di w li fè zèl ou konn sa l vle di. Sa w di m la menn? Ah ya menn, Deyou fè zèl menn. Yo pale kreyòl avè m menn. Kòman Deyou fè zèl la menn? Sa w di konsa menn? Bon Ayisyen, lè yon moun di w yon moun fè zèl ou pa konn sa l vle di menn. Ah pito pale kreyòl byen monchè paske sa m vle konprann la èske se sa l ye? Deyou mouri menn. Deyou mouri menn. Jan m di w. Yo, kisa w di la menn? Oh, sa w fè la? Jan misye pat sou mwen an la, m pat ka di l m rekonèt manzè vre. E Deyou mouri, jan misye vini an, si m di misye Deyou mouri, bagay la p ap bon. Monchè papa, kontinye mache papa. W a moun lòt moun, mwen m pa konnen kot. Kèt men, ou gen chans m pa avèk pa m nan sou mwen la, m plen tèt ou la menm. Oh, sa vle di ou konplis nan lanmò Deyou, pa vre ou t ap plen tèt mwen? Ya m t ap plen tèt ou wi menm. Kòm pa w la pa avè w, sa w panse? E sa k fè w vin kenbe m nan kòlèt la? Sa w panse? Pa w la pa avè w la? Pa pito m prete w li? Vin pale m de Deyou menn, sa k pase Deyou menn? Ok menn. Ban m ti bak, ban m pale avè w. On ti bak? Ban m di w. Deyou se kouzin mwen li ye, Idò. Se madanm mwen li te ye. So se sa k fè w tiye l, pa vre? E pa mwen k touye l. Bon, e bon, e revanj mwen bezwen fè la epi w ap di mwen k touye l menn. Yo fè vit non, m pa gen tan a pèdi non menn. Monchè, ban m di w. Nan lari menn. Desann mwen baz. Ban m di w. Deyou te ban m fè yon misyon pou li menn. Te gen yon ti mouche ki t ap ba manzè pwoblèm menn. Epi se ou menm a ti mouche a tiye l, pa vre? Non monchè, kite m fin pale menn. E pa paske bagay w ap sou la paske w ka ouvè kò w menn. Ti mouche a fin fè sa pou l fè kase manzè, ti mouche a vle kite menn. Ti mouche a kite manzè. Ou konprann? Manzè ban m misyon m pou m te retire vi misye menn. Ok. So, m chache misye tèlman l malen. M chache l nan tout Miami la m pa ka jwenn li. So sa sa gen pou l wè avèk lanmò Deyou? Si l ba w misyon pou elimine misye, kòman fè se li k mouri? Atis, kite m fin pale w non. Misye gen de seri de zanmi l avè, li gen yon ti fanm li te avè pandan l te ak Deyou a. Deyou nou te kidnape ti dam sa a. Ou konprann? M pa konnen, lè nou fin kidnape ti dam nan, nou mete l kote pou nou te mete l la, m deplase. Lè m tounen baz, m jwenn Deyou de pye baz. Plen san, zam atè. Bon kontrè, manch ki te nan men m nan, e manch manzè l te ye. Bon avèk manch sa m ap vanje mwen menm. Kot ti dam sa? Ti dam sa pa gen non? W ap reflechi kounye a pou w lage yon bagay nan men m ankò, se yon makak mwen ye, w kale yon fig fre nan bouch mwen, pa vre? E pa vre mwen. Tande, tande. Mete w byen klè wi menn. Si w pa vle konprann mwen la, e zam nan k nan men w ki fè w pa ka konprann la menn. So sa vle di ke ti dam nan li menm li pa gen non. Kounye a w ap reflechi non pou ban mwen? Monchè m p ap reflechi non. Men m pa kwè m konn non ti dam nan. Bon m konnen l de vizaj. So sa w panse si w al montre m kot manmzè ye? So m pa konn kay li tou non. But m ka konn kote baz nèg NG yo konn poste. NG? Yeah, e konsa patnè a rele. Patnè te kase Deyou a atis. Se sa w vle menm. Èske w vle met ansanm avè m pou n vanje? NG wi di m. M gen bagay nan men. Avè nèg kwa m ka travay. Ban m di w, ban m di w pa freo. Ou wè tout sa w di m la, m p ap ba w manti. Youn antre la, lòt la soti la. Ou konn sa fè m di m ap pale avè w freo. Ou difisil menn. Kèt mesye. Tout sa w di m la m p ap ba w manti. Tout se bobin fil. So, ou kòmanse nan yon story, ou desann nan yon lòt, ou antre nan yon lòt. Sa vle di la mwen menm, ou vle ke pou m kwè tout sa w di m nan. Kòm ou di w konn baz la, pa vre? Ann ale. M p ap ka ale konsa paske m kouzen m nan tou. Se yon pon l ye pou mwen kounye a la. Pou m travèse pon sa, nèg ki rele Tchouko sa pa jwe non apa. Sa gen tout kalite bagay nan men l. Misye p ap fasil. E sètòp pou n ta sètòp misye, m pa konn jan w vle fè l la. Si w gen yon ide, di m. Yo, ban m di w menn. Tankou moun sa yo ap di a menn, fè m wè foto yo menn. M ta renmen wè foto yo menn. Ou vle wè foto yo? Ya, ban m wè foto yo menn. Sa, se NG. Ok. Ou wè l byen? Yeah, yeah, yeah. Sa, sa se sè Tchouko. Ok. Leila. Fè m wè Tchouko a. Men Tchouko. Aprè sa. Bon misye? Gade kaka mesye. Ou wè byen. Kòman misye rele? Tchouko. Ou konnen l? Anvan m kwaze avè w la, se misye m kwaze la m mande pou Deyoul di m pa konnen l non mesye. Li ba w manti. Li konnen l. Papa, pa monte sou Tchouko konsa non. Tchouko yon bèt li ye. Chaje zam, m pa konn si l gen bal, men l gen zam. Ban m wè foto ankò. Se yon nèg m ap chache jere lontan la baz. Misye rale zam sou mwen 2 fwa baz. Kaka, epi m gen la ap reve mesye. Voye l ba w. Ann veye nan baz mwen avè l. Ann veye nan baz mwen avè l. Ok. Kòman w santi w James, ou pare? Bon, m santi m prè wi. Sa w panse? Ya, m panse nou fè yon bèl travay. Li vrèman nice wi. Ya, m espere l apresye sa. Bon, m espere sa tou wi. Kòm se zanmi w. So, ou prepare yon ti speech or something? M ap wè sa n ka fè. Paske m gentan pale avè l, li di m li nan wout. So, m pa konnen. M pa ka tann non pou l rive la. Yeah. Oh, men li, gade l ap rele m. Oh, tcheke pou wè. Li la wi. Alo? Yeah. Oh, ou prèske rive? Ok. Ou konnen, ou pa bezwen fè Uber an depoze w devan lakay la non, just fè l depoze w pi wo epi mwen m ap vin dèyè w. Ok Leila, ou pa bezwen enkyete w, m ap vin dèyè w. Se pou yon bòn rezon. Ya, m pwomèt ou, ou pa bezwen pè. Ok, dakò. M ap vini. Ya. So, taksi an ap depoze l pi wo epi mwen m ap just al dèyè l epi ya. Ok. So, ou prepare l, James? Ouh, m pa ka tann. Ou genlè yon ti jan strese. Kanmenm. Men, ou konnen se yon moman espesyal li ye. Oh, papi. Ki atis ki fè dekorasyon sa? Epi ou konnen. Kòman w ye, papi? Kòman w ye la? Anfòm, Ketty? Wi. Ki atis ki fè dekorasyon sa? Bon, atis Ketty, atis James. Ah, mesye sa, se pa ti atis ki ye, gwo atis nou ye wi, si nou ka fè yon travay konsa, e pa ti travay ki la a non. Yeah. Sa w panse, papi? Ou panse l ap renmen l? Non, non, li pa ka pa renmen l la. Pa gen si l ap renmen l la. Ok? Paske m swete se yon bon travay ki fèt pou mwen. Oh, papi fò m ale. Non, James, m ap vini paske. Ou se bay m felisite w tou, paske ou montre, ou, m ta di w, sa l te fè pou ou a remèt li sa, li te fè yon travay pou ou. Yeah, fò m al dèyè l kounye a, papi, paske l ap desann pi wo a. Ok. Ok. Ouh Lela, désolé chérie. Sa ki fè m kanpe la? Oh my God! Ou bèl! Thank you. So m pote sa pou ou, ok? What? Kitty! Just fè m konfyans Lela. E zanmi mwen, e pa vre? Non, kounye a ou fè kè m ap sote, why? Oh, just fè m konfyans. Ou pa bezwen sote. Kounye a ou pa kite m rantre lakay ou. Ou pa bezwen sote. Si w gen pasyans, ou ka rete, ou ka reyisi a sa k ap fèt la kounye a, lè paske w gen pasyans. Sa fè yo di w sa kou la pa pote l ale. Ok? Monchè, nan lavi an, tout sa w ap fè, fòk ou gen pasyans. Ya, pasyans se pou ou konprann? Se menm jan yon timoun ki al lekòl, si ke l pa gen pasyans, li p ap janm Li p ap janm aprann anyen. Egzakteman. Dakò avè w. Li p ap janm rive nan faz final la. Yon sèl m kapab di w, kenbe konsa menn. E m rete kwè w ap kapab gen yon bòn vi nan fwaye w paske ou gen pasyans, m panse. Mèsi anpil. Kenbe konsa, epi konsidere madanm nan tou, mèt di madanm nan, se l ki pou di madanm nan, wi. Ok men. Wi, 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 nan chemen an. Mèsi anpil, papi, pou kouraj. Ok men. Ok. Pa gen pwoblèm. Alright. Ou vin pran m depi nan. Oh my God. Ou konnen m pa t ap janm fè w mal. Ok, kounye a ou mèt ban m men w, ban m kenbe telefòn sa pou ou, ok? Nou prale. Oh my God. A Kitty! Ou vrèman bèl. Mèsi. Ok, ou vini toujou. Ok, ou mèt avanse toujou. Avanse la. Ok, ou mèt rete la. Ok? So, m pral debouse je w. Sa w fè la, Kitty? Just rete, ok? Fèmen je w epi lè m di w ouvè, w ap ouvè, ok? Ou mèt ouvè kounya. Kitty! Désolé, Leila. Ou te ka tiye m tou, Kitty. What?